Alo tout zanmi mwen yo, se avoka Lana Joseph, avoka pèp la. Jodi an se 12 janvye, yon jou ke nou pap janm bliye, yon jou ki vini avèk yon memwa ki ranpli ak doulè, men ki sinyale fòs ak kouraj e rezistans pèp ayisyen an. Nou sonje frè ak sè nou yo ke nou te pèdi nan tranblemandetè 12 janvye 2010 lan. 16 an pli ta, nou pap janm bliye. Nou sonje fanmi ki te kraze, lavi ki te chanje pou toutan, ak yon peyi e ak yon pèp k ap soufri. Men jodi a, nou pa sèlman sonje lanmò, nou sonje kouraj, nou sonje jan pèp ayisyen an te leve kanpe malgre tout bagay. Nou sonje solidarite, lanmou ak espwa ki te genyen pou kenbe nou vivan menm anba dekonb, menm nan moman ki te pi fè nwa yo. Antanke avoka pèp la, mwen vle di nou, nou pa bliye doulè a, men vwa nou pa dwe fennen. Dinite nou pa negosyab. Pèp ayisyen an merite respè, sekirite, jistis ak opòtinite lakay nou menm jan aletranje. Jodi a, anpil nan nou k ap viv isit Ozetazini ap fè fas a yon lòt batay, sitiyasyon imigrasyon nou, sitiyasyon tps pou Ayisyen yo. Nou rekonèt enkyetid lan, ensètitid ak strès ki vini ak pwosè sa. Wi, n ap tann nan moman sa pou yon jij fè yon desizyon sou tps lan. Men mwen ta vle fè w konprann ke jij sa li pa gen kontwòl lavi nou. Se Bondye ki genyen kontwòl lavi nou e l ap ban nou viktwa. Pa dekouraje. Nou menm nou kanpe bò kote nou pandan n ap defann dwa nou, pandan n ap chache solisyon dirab, pandan n ap mande jistis ak respè pou kominote ayisyen an. 12 janvye se yon rapèl ke nou pa fèb. Nou se yon pèp ki reziste. Nou se yon pèp ki kontinye batay pou lavi, pou verite, pou jistis ak lanvni pou pitit nou yo. Lakay nou, menm jan avèk nan dyaspora. Ann kontinye onore memwa sila yo k te tonbe 12 janvye a, pa jan ke n ap viv, jan n ap defann yonn ak lòt, epi nou p ap janm refize lage lespwa, pase gen espwa pou Ayiti. Ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni pèp ayisyen an, pase ansanm ansanm nou fò, n ap gen viktwa.